o non de Madoche. Bon, si, talè, si w ap dòmi, ou reve Madoche. Bon, si m dòmi m reve Madoche, leve m leve m leve m ap manje Madoche wi. A kouto l ap vin sou ou wi. Paske Madoche pa pa ame non. Koze, bon se ap tan m t ap manje Madoche nan dòmi sa. Li pa t janm pa t ame. Men finalman. W ap sou wi. A kisa m ap sou a? A w ap niche bouch ou. Oh. Li gou. Li gou, se gou. Li gou. Ban m wè, ban m de boutèy la la, ban mwen. Ou pa gen matant? Li gen ladan? Enben m te di w pa bwè tout dewo an. Pa ranse. E pou ou l ye, pou ou l ye. Ok. Sanble sa la vrèman bon. Chérie! Kòkò? Se chak fwa wè m ap fè travay sa yo, m chonje Milou. Si Milou te la la, se li k t ap fè yo pou mwen. Li k t ap fè yo pou mwen. Kote FG? Kote w pitit mwen? Matant m la wi. Vin wè si w ka si w ka jete dlo sal sa pou la pou mwen pase kò a pa bon. Wè ou ta dwe fè sa yo pou mwen la men m pa oblije ba w fè yo. E mwen pou fè. Ou wè si w ka jete dlo sal sa pou mwen. Ki la? Ki bò m vide l la matant? Ou wè jete l nan kanivo a deyò a. Hein? Lè w fini ou mèt mete galon an pa dèyè. W a mennen li devan ankò, vin jwenn mwen. E sachè sa? Bon, ale, ale. Pase isi, pase isi, al jete. Pase. Ap tann ou tande? Ou mèt kite galon an dèyè wi. Pa gen pwoblèm non matant. E m ap ret tann ou. Mezanmi oh. Timoun bon vre wi, timoun itil wi. Bon kòman ou fè pou yon moun pa renmen timoun bò kote w? Kounye a la. M ap kontinye pou m fè manje. L ap pran kanmenm bon l pa ka wè. Bon. Kòkòt! Baby! Vin chache w. Manje a bon wi. Kote w? Kòman w santi w? Vin chita. Ki manje sa pran la? Ou mande, e pa pou mwen sèlman. Non, pou ou cheri m fè manje a. Kounye a la, si w gen yon pwoblèm, se timoun nan pou w rele pou l pote w sekou, hein. Kòman w fè pou yon moun pa renmen timoun bò kote w? Epi tout aji m t ap aji a Milou a, e Milou ki te koz. E Milou ki te koz. Paske Milou vin a yon dal, yon dal pwoblèm la, Milou chita ap se moke sèlman l ap moke moun. Li ba w manje, li di w konsa, l ap sale manje a menm pou w pa manje l. Tout sa, se Milou ki te koz. M pa t ap janm mal sèvi avèk Milou. Paske m renmen Milou, Milou e pitit sè m li ye. Kòman m te ka fè mal sèvi avè l? M pa t ap janm fè sa. Fini matant. Ou fini pitit mwen? Kounya m tap baw pran ti dlo patat nan machè a pou mwen paske ou konnen m pral fè m gon ti bouyon m pral fè la m tap mete ti pwason ladan li nou ta fè yon ti bouyon patat nou ta manje m pa gen yon dola non pitit mwen lanmò ana manje mezi ti kòb m te gen ti kòb m tap sere. Bagay sa pa menm pat kote non matant mwen li te pote m anpil tou wi. M pa gen yon dola non. Milou pa Milou genlè pa pase Milou ou pa pran nouvèl li tou? M pa pran nouvèl non Milou pa pase kote m non pitit mwen genlè Milou pa gen kè pou l padone moun non. Mwen te kwè yon lè kanmenm mwen matant. Yon lè kanmenm Milou gen pou l padone. Paske li pa ka ret kenbe konsa. Ebyen vin ale nou vit nou nan wè sa m ka fè pase. Apre sa ou pa mache pa la ankò? Patat la. Mwen mache ti patat la wi. M wè ti patat la yon ti jan twò raz. Petèt si m wè ou kwè. Ou fè sa w ka fè. Talè, an palan de patat la vre, ban m ba w. Ah, patat la ka ban m vant bouyi wi. Bon, bon, gade, FG pitit mwen. Apa lòt jou la, sèlman 4 ti gode diri yon moun fè m kado. W ale w mete 3 nan dife. Hein? Oh, matant, kòman w mete 3 nan dife a? Ou mete 3 nan dife. Ou manje tout manje a. Oh. Matant, kote m te a, m te manje anpil wi matant. M te di w. Ou met devan m sèlman mete lè w Non cheri, m te di w m pa konn fè manje, se paske w pa kapab. Mwen oblije fè sa pou ou. Goute legim nan mwen toujou. Pa ri m non. M sèlman sot wè ki. Sa k pase? Mwen ka fè l sale. Sale? Bon, mwen menm sot goute li pa sale. Ou ban m manti la. Li bon. Epi, ou konn bagay? Ou pa t di li bon pou te fè dyòlè. Non. Yo di menm si manje a pa bon, madanm ou oswa mari w ka toujou ankouraje w, li di manje a bon. Men m fè yon gran efò. Wi, li bon. Ban m met nan bouch. Tout manje sa m pa manje l non. Se ou ki manje l. Manje. Se pou m te fè l. Pa manje tout non matant. Ou pa tande kite graten nan chodyè a? Ah! Graten ou kite ou kwit 3 bode diri kounye a ou manje tou le 3. Ou kite graten an la. Sa se manje ou kite la avè FG. Oh. Ah sa son pwoblèm li FG. M pa ka pwoblèm matant. Depi apre bay matant ou cha matant. E apeti m ki koupe matant. M pa ka kanpe FG. E bagay sa k koupe apeti m wi matant. Bagay sa ki koupe apeti w. Wi. Pati, Blaki. Al chache kote w kouche. Chyen non matant. Gen lè w pa t bay chyen an menm nan manje a. L ap fè stil. Ki l ap fè stil la FG? Chyen an se ou k pou ba l manje wi, se pa mwen k ba l manje la. E l ap mouri grangou wi paske l pa al nan lari non. Ba la bezwen, sa vle di fò manje a gen sòs vyann sou li pou l manje l. Kounye a ou pa ka ba li lasòs vyann? An bon kou matant pa t gen vyann, e bagay la m te fè, m fè m kwit diri a konsa. M te kite pou ou, ou pa t jwenn, ou pa te bò la? Ah FG son pwoblèm ou ye. Ah matant sa pa vle manje anpil non matant. 3 ti gode diri. Ou kwit tou le 3 ti gode diri a sèl ti grenn gode sa w kite la kounye a m pral kwit li sa l pral fè la. Ah men kwit li. Hein apa son aloufa w ye. Kwit li matant. Hein? Ou mèt kwit li. Pou m kwit li? Ou pa bezwen ban m anpil. M pa bezwen ba w anpil. Men depi sou dife w ap manje l. Non. Bon poutèt sa, bon poutèt sa gèlè m ap kite w fè manje m pa pral ba w dife ankò. Paske matant m pa manje anpil, m manje mezi vant mwen. FG, non. Anben ok, lè Milou avè Ana te la, konbyen diri ou te konn kwit? Yo pa manje anpil non. Milou son pwoblèm, ou menm ou son lòt traka. Èske se vant nou k pa bon nou menm sè sa yo? Ki kale kalite timoun sa yo? Èske se vant nou k pa bon? E menm fanmi an nou ye matant? Hein? E pa menm fanmi an nou ye? Nou chak gen yon defo diferan. Ou pa manje anpil matant? Kounye a m te manje anpil ou t ap ka jwenn la ou menm? Kou m pa t ap jwenn matant. Ou pa t ap jwenn paske lè w kwit yo lè w chita w manje yo wè m pa di w anyen. Non, bon se ne vaut mieux ou pa t ap pa kite pou mwen. E pa mwen k kite pou ou. M kite pou ou. Lè m kite pou ou m di w al men pa m nan w ap baye bò kote m nan e pa voye m voye w al pran l ankò. Matant. Baye a defwa m baye pa grangou m grangou se fatig men si w ofri m li m pa oblije di w m pa bezwen l. Pitit gason m ou pa bezwen fatige. Ou wè bagay koze baye manje anpil sa, m ka fè w kite l, m ka chanje l pou ou paske pou lè w gen fanm ou pou l pa kouri kite w. Sè. Mwen menm, m te konn 10 dwèt mwen depi lakay. Manman. Yo pe m vin montre w ankò. Ou menm ki pou te fè manje? Ou menm ki pou te fè manje? Wi. E lè m ap fè w kanpe kote mwen, ou pa konn wè. Woy, cheri! Ou wè espageti ou te fè avanyè a? Ok. Ou mèt di m sa l te genyen. Di m sa l te genyen. Ok. Pou m mete w an konparezon, m te jis felisite w, m te vle ankouraje w, malgre w pa t kapab, ou te fè l kanmenm. Men. Ou wè konprann? Se pou m travay di wi pou m bay fi a, pou fi a ban m manje wi. M ap annik achte yon de gode farin. M ap achte yon boutèy siwo kann. Ay! Pou w fè kisa? M ap kwit li pou ou. Epi m ap mete w. Se yon remèd m ap fè pou ou wi. Epi fò w manje l wi. Yon manje ki gou l ye? Enhen. M lè w fè l ma wè. M ap ba w li, w ap chita. Ou manje kont. Lè fini bwè dlo, epi kouche w dòmi. L ap plen lè fanm? Wi, lè w leve m mèt te ba w manje ou pap manje. Ou pap, ou pap, ou pap, ou pap ka. W ap kite manje anpil pou lavi. E si w fè yon manje m renmen? Ou pap janm manje anpil non. M ap manje ti kal ladan l. W ap bouke gaspiye. Kounya madanm, ou di w ap korije m nan bouke gaspiye a. Kounya e lè m vin gon fi nan kay kounya? Kounya fi a ka manje mwen m pa ka manje. W ap manje wi, men w pap manje anpil konsa, w pap manje 3 gode, w ap manje yon mamit. Ou menm 3 gode diri, 2 gode pwa pa ase pou ou non. M gade w byen wi, m gade m wè kijan w ye wi, m gade w m chita m ap gade bouch ou k ap brase wi. Tankou pou blanch lan m ka pran yon bon ti kou avè ti aran, men tankou pou a pwa a, m konnen l ap anpil. Li konn m te ka manje 3 gode diri a pa madanm. Sanble sa te tèlman pike. Ou te met piman paske m pa t ka pran gou manje a. Kounye a kòman w santi w? M kòmanse santi m mye wi. M te pale avèk manmi Mona avan yè nan telefòn. So, cheri, fason Mona t ap sipliye m, so, m wè sa raz. M wè sa pa bon ditou. Antanke yon granmoun. Matant, mwen gon bagay m pral dèyè la. M gen lè m ap fè yon deplase, m ap vin jwenn ou. Sa w pral chèche la? Yon bagay m pral dèyè nan men w. FD, wè w vin jwenn mwen la, ou s on egzanp pou mwen e ou s on pwoblèm pou mwen. Ou pa menm gen kè kase non matant, m pa konn nan baz non. Ou pa konn nan baz? M pa gen pwoblèm ak sa. Swiv w ap wè se swa m la oubyen m al avè w kote Milou. Mwen m kote w wè m ye la, m pa nan ni aba, ni viv. Paske m ap viv la sou kont Bondye m ye. Si w pa dakò konsa, degaje w, lage kò w nan lari a men pa met pye bò isi a. Non pa gen pwoblèm matant, paske m pa konn nan baz. Wè mwen menm lè w wè demen m anlè se pa kòn 4 non m ap leve. Ni se pa aba m ap di e louwe m ap louwe Bondye paske pou sa Bondye fè pou mwen. Aba pa regle anyen pou mwen, viv pa regle anyen pou mwen. Non pa gen pwoblèm, ou mèt konte sou mwen matant. M pa konn nan baz. E m pa kwè m ap janm mennen yon moun la tou. Dakò? Ok. M ap vini. Taki ale. Mesye oo. Alò pou FG vin lakay mwen la, pou ti pitit la jwenn mwayen 4 ti sèl gode diri wi, moun nan fèm kado li pa fè 2 manje avèk li non. M annik dil konsa enben pitit m pa gen kòb la ale al wè si w ka fri ti diri a ansanm avèk yon ti aran. FG ale li mete 3 gode diri nan dife kal di m ouvè bouch li li di m konsa l pa manje anpil graten an sèlman graten an li kite li kite graten an sa vle di li pa manje tou. So, pou ou li lè li tan. Dayè, tout sa li fè yo, li fè l se te nan enterè fanmi, nan enterè pitit li. Li sèlman t ap pwoteje pitit li. Kèlkeswa rezon an, li te nesesè pou w jis padone Mant Mona. Ki a cheri? Cheri. Kounye a la, lè m fini m di l o o l pa t jwenn de, li pa t jwenn gode pou l mezire diri a, li vide kantite ka plon chodyè. Ou kwè gen ki vin pou l mennen m ale? Kounye a malere tankou mwen. E nan bagay sa a wi, ki mete m kote m ye a. Hein m pa nan gran fòma. M ka manje blanch la m kwit blanch la. M ka manje ti diri a sòs aran m ap manje l. M pa nan gran fòma. Ou pat ka tann lè fin manje anvan w di m bagay sa yo? Men koko pa nou ok kisa m pa wè kisa mant Mona fè ki ase dwòl. Manje a genlè aprè fèm wi. Ou serye? Mhm. Demwazèl. Ou konnen. Demwazèl. Ou konnen depi. Mwen menm ou bezwen an? Fanm ou ye frè? Bon m ale kite l la non. Ah chéri, moun nan ka gen yon bagay serye l ap di m. Fò m al wè kisa l ap di m. Ebyen ok, ale pa rete non. Ok. M pa kwè l ap bon. Pase sa Cheri bon mwen menm ki fè lè w fè sa. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. Tande konsa k avèk ou a, mennaj ou oubyen zanmi w? Oh, bò lakay la li te ye. Ah bon, paske m wè m rele w, m wè m wè jis li kanpe l ap gade. Non, ou konnen m toujou avèk li, li pa la. Ah ok. Aprè sa, nan kay sa w abite? Wi. Ou pa abite twò lwen isi a non? Non. M sonje m konn wè w yon kote wi. Bon, petèt ou kapab wè m nan lari. Paske m toujou nan lari. Non, se pa nan lari. M sonje m konn wè w kote Milou nan. Oh! Kot Milou a wi? Wi. E ou vwazin Milou a? Wi. Bon, epi m pa janm pot atansyon a sa non. Nan tout lè m al kot Milou a, m pa janm wè w. Non, m toujou wè w kote Milou a. Oh, m twouve sa enposib. Ou toujou wè m epi m pa janm wè w. Sa ka rive se mwen ki vwazin li. Se tout tan sa pa vle fini, yon solèy cho nan tèt mwen la. Bon cheri, m ta swete pwochèn fwa m ta vin kote Milou a, m kab toujou wè w. M toujou lòt bò a. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm. Bon, pou nou kòmanse, non pa m se FG. Non pa m se Lively. Oh! Ou gen yon bèl non wi. Mèsi. Manman w ki ba ou l oubyen papa w? Oh, manman m ki ban m. Ah, m wè sa. Sa se non soti nan manman w. La se mwen k sove w wi. Depi maton pa m la. Gade, gade, gade. Sa e pou mwen byen cheri, m pa ka ba w anpil ladan, ok. Kòmsi se yo menm ki fè manje a. M ap fè w fri ladan. Kisa? M panse se mwen menm ki ta sipoze fè w fri ladan. Ok men, ou menm. Jan mwen pa fè sa pa t lòt fwa la. Kòmsi m santi m gen enpresyon l pa pou la kòmsi. Non, bò kote m nan li rete. Ah ok. Men aprè sa ou konnen m enterese anpil. Vrèman? Paske depi lè w ap pase avèk misye la mwen gade w. Mwen pa t wè sa. M pa wè sa non. Se wè mwen w pa wè sa k fè m oblije rele w. Ou di m wè w panse de li. M panse se tout fanm k ap Milou a, mwen toujou ka wè w. Petèt. Bon, kòm m p ap twò kenbe w paske mwen menm se kot Milou a m ap rive, men m espere nou ta pale plis paske fò w di m kot Milou a pase. Wi, yon kote m ap rive la. Ah, yon kote w ap prale tou? Wi. Ah, ok, mwen menm kote Milou a m ap rive tou a la. Paske Milou se kouzin mwen. M pa t konnen sa. Ou pa t konnen? Alò, Milou e kouzin mwen. Depi w wè nenpòt lè w pale ak Milou, ou mande si kouzin la konnen, Milou ap di konsa li. Anben, ok, dakò, pòte w byen. Ok. Sa mesye sa t ap di konsa la cheri? Ah, ou konnen, ansyen kondisip mwen wi. Mwen pa wè lontan, e anplis li t ap pale m de bagay de lekòl la, ki fòs mwen nou fè. Oh, pawòl sa dire anpil wi. Ah, nou t ap pale anpe de sa k te pase nan lekòl la. Oh, mwen t byen jalou anpil. Bagay konsa rive m plizyè fwa konsa, m pa renmen sa. Ah, sa p ap rive ankò. Anben ok. Dakò. Sa m pale avè w la, li nesesè e li enpòtan. Si m rakonte w konbyen moun ki fè m mal nan vi m, si m te deside padone, m t ap konda, si m te deside kondane pa janm padone, m t ap kondane prèske tout ti vil la nèt. Paske m gen yon pakèt moun ki fè m mal. Ban m pran ti dlo pou pandan w ap pale a. Li nesesè pou w eseye padone manmi. Li t ap enpòtan si moun nan ta nan maryaj nou pou l reprezante manman l. Al lavè l pou mete dlo a ladan l. Ok. Pou l reprezante manman l. Ou konn sa m di w? Men, pandan w ap manje a. M pa t gentan gen chans prepare ji paske pou m te ale nan makèt pou m t al achte ti zoranj, m pa t ap gentan kite w la pou kont kò w paske ou pa t twò byen. Men, si manmi Mona nan maryaj ou, sa w panse? E li lè li tan pou m kòmanse regle afè bagay maryaj la. Li ka toujou ladan, paske li pa t ap janm. Cheri, li t ap nesesè si Mona ta reprezante manman l. Reprezante manman m? Egzat. Manman m gentan mouri deja. Non, Mona ka reprezante manman l. Lè fini, lè w tande ou wè l al andeyò, ou wè l al kwit diri. Li di, E, kòmè, ou te mete diri a, ou mete l nan solèy. M pa ka konprann kòman yo pale konsa non. O, ou te manje diri a, diri a ou pile li, kòmè o, lè y ap pale yon pakèt tenten nan bouch yo, kisa y ap di ou pa ka konnen. Kounye a mwen menm fè tout tan m isi a la, kote m ka pale lang sa. Bon e kouri m ap kouri dèyè di pou l pa vin mache vin di m la ou mat Mona, yo te ba w pote diri, yo te ba w li, m mande kote li soti andeyò. A pawòl sa. Mwen menm si matant mwen an vin nan maryaj la, se li k ap reprezante manman m kòrèkteman. M di w sa deja. E pa sèl Madoche sèlman. E pa sèl defen Madoche ki fè m mal. M gen yon pakèt moun nan antouraj mwen ki fè m mal. Pou m rive kote m rive jounen jodi a la, so se kwa sa? Ou pa manje manje a? M pap manje ankò. Poukisa ou pa manje ankò? Cheri, kot manje ou pran nan manje a la? Poukisa ou oblije fè m fè tout sakrifis sa yo, hein? Menm manje la. M pa al travay, tande, tande cheri. M pa al travay. M fè ti manje a pou w ka manje. Men vant mwen gentan plen. Men, m te ka pase nan restoran. M achte manje. Pote pou ou la non. Men si se mwen k fè l, w ap oblije manje l. M gentan manje deja cheri, vant mwen plen. Cheri, M pap manje ankò. Ou pap manje ti kal manje sa. Cheri, ou pa konn manje l. M pap met nan bouch mwen ankò. Cheri, silvouplè. Mwen pap manje ankò. Ale cheri. Ale. On kiyè. Fè m favè, on kiyè. Non. Baby, silteplè cheri. Mwen pap manje ankò. Li byen wi, manje manje a, ale cheri. Manje manje a. M pap manje ankò, m ap pran sa w mete a sèlman. An, ou pa vle met nan bouch ou la, wi. Men ou ka manje. M pap manje ankò. Sa pa sifi, baby. Li bon. Depi yè ou pat manje non. Mwen gentan plen yon vwa gwosè. Ou gad jan lap pouse vant li banm. Piga e pitit la k ladann. Li plen. Piga e pitit la k ladann wap vin di li plen li plen wè. Met ti legim sou li pou ou toujou. Hein? Ale. Pran sa. Ou wè manje a bon ou pa vle manje. Wè baby. M pral soti. M panse ou fin manje. M pral kot yon zanmi. Ebyen retire l pou mwen sou tab la oubyen kouvri l. Lè m vini, m ap fè w manje tout rès manje a. Manje m pa gou. M ap fè w manje. M ap ale, ok? Dakò. Fè pridan. Ok, ou menm tou. Menm si w pa di m ki bò w prale. M pa di w kote w zanmi. Ok. Dakò cheri. Mwen menm. Men mwen. Mwen renmen fason w ap viv avèk vwazin nan. Oh, a madanm mwen? Non, se toutafè nòmal. So, lè w nèg, ou gen yon fanm nan men w, but fòk ou trete l byen. Ah, m tande w ap di anpil bèl pawòl la. Non, se madanm mwen. Kòmsi fòk mwen fè l, fòk mwen rann li erez. Se sa ki enpòtan. But lè w gen yon fi nan men w, fòk ou fè tout sa ke l renmen yo. M oblije, e pa sou lòd li m ye, men sa li mande m yo, m oblije ba li l. Paske mwen menm lè m mande l yon bagay, li ban mwen l. Ou konprann? Bagay serye nèt. Wi, se serye. Yeah, paske m ka di w, m soti ba avè l pou m monte kote nou ye la, pa gen sa m pa fè pou li. Wi, but se madanm mwen, m renmen l anpil. Oh, gade ti chèn li. Wi, se, m panse se madanm mwen ki te achte sa pou mwen. Bèl bagay. Wi. Bon, m pap tou rete non. Ou konnen jan w ap sèvi a bon wi. Wi, m kontan sa, mèsi pou konpliman. Men se vrè. Oh, m ta renmen gen yon moun tankou w. Oh, ou mèt tann, ou mèt tann. W ap jwenn yon moun tankou m, yon gason ki prè pou l dolote w, adore w, chouchoute w. W ap jwenn yon moun tankou m. Paske tan pa w la pako vini vwa. Ou konprann? Men, sa se tan m jwenn moun pa m nan, paske lè w jwenn moun pa w la, tout bagay ap fèt nòmal. Ok, ou ta fè m jwenn yon moun tankou w? Non, e pa mwen menm, se ou k ap fè l. M prese, m p ap rete non. Ok. Se ou menm k ap tann mwen, ok? Dakò. Dakò, cheri. Mwen mezanmi, sa gen yon chans papa. Yon moun konsa m ta renmen gen. Yon moun konsa. Epi fò m ta gen yon moun konsa kanmenm. Tèt chaje. Oh! Rapid, rapid. Ou wè gen bwason ki gen anpil alkòl la? Ki eta misye ye la li menm? Rapid mesye. Atansyon!